Pousyè latè kokobe langaj. Mal ka di chikata maling. Yon sèl bòbèch lè rèlè mòd. Pwofesi mele nan savann foumi, fon lanmè plen relijyon. Pwason pa janm batize kay pè. Dlo lapli boukannen konesans, rèl frize bay toumant ak yon kouwòn zonbifye. Tèt katedral san achitekti, zipopowe dan griyen. Kote souflèt koupe zantray, rasin lanmè tranble lafimen, tchovi ap bwè fyèl pou myèl. Vòlkan legliz ret san chapo, bouton pa fè maleng konfyans. Krim efase apre peche, jistis chita nan janm fè nwa, pòv pa fè pòv charite, lasinawè fè konkonm zonbi, ben chans pa fè makak rich, rezon mare dan mare domestik, 10 kòb vale 5 kòb. Anbisyon fè w pèdi dinite, tim tim bwache se istwa monden, teknoloji je pete klere, òdinatè modèl pa dire, telefòn chyen san memwa. Machokèt se kòd gita malere, lavi tounen kansè fè nwa, demokrasi bay kòd nan ren, diktati bay lanmò. Sekrè fanm efase peche, pentad lapriyè 3 fwa pa jou. E tèks sa rele Kachimbo san kè. M te pibliye l nan Le Nouvelliste. Men tèks sa, si w ap tande li, se yon pakèt antre soti, gon mo yo gen kontrè yo nan yo. Nòmalman, e sa yo. Anpil refleksyon pou konprann sa w di la. Li plis gen anpil metafò ladan l, sa youn, anpil figi de stil. Nòmalman, ou vin jere sa tou an yon sans de panfletè. E ou itilize tèks sa yo, se lè ou nan yon gouvènman ki yon ti jan trè, trè ap sakaje w. E tankou m te ka di, e yo pa vle moun pale. Ou di, bon, m pral kreye yon lòt langaj o nivo de la pwezi. Nòmalman, se lè w di pwezi, se yon langaj hors du commun. E paske gen yon gran diferans. Gen de moun, nòmalman, li gen dwa se yon rimayè, li just rime. Ou konprann sa m vle di w la? Men lè w pale de pwezi, ou jwenn ekspresyon, e nòmalman, e ou jwenn ekspresyon, sa w ap di a, metafò yo, epi don imajinasyon an tou. Ou konprann sa m vle di w la? E paske menm lè w tande tout bagay nèt, pi fòs pwezi a se imajinasyon epi sa w kreye a tou. Kreyasyon an, se li menm ki baz. Ou konprann sa m vle di w la? Mwen menm tou, kèlkeswa atis, m wè k soti yon bagay, menm lè l ap di l an kreyòl, m di sa l kreye nan sa. Ban m al aprann yon bagay de li. Ki yon bagay ou wè k kreye la ki atire atansyon w nan mizik, nan bagay? Aktyèlman la, nou, jenerasyon sa, jenerasyon sa nan mizik la, yo fè anpil travay. Ou konprann sa m vle di w la? Jenerasyon sa, yo jwe mizik. Lòt jenerasyon te konn plis pale nan mizik. Lè w pran jenerasyon Rodrigue Milien, Coupé Cloué, w ap tande tout mizik yo gon pawòl y ap pale, yo pale, yo pale, yo pale. Men jenerasyon. Tèks yo pa t fòseman respekte yon tematik, sitou lè ane 70, 80 yo. M kapab di w, m se fanatik Coupé Cloué. M renmen Coupé Cloué anpil. Men m kapab di w gwoup m on ti jan vrèman apresye a 100%, e se de gwoup, jiska twa. Ou konprann sa m vle di w la? M renmen Harmonik, m tande l 24 sur 24, m pa rayi Nu Look, m renmen Klass.